Bonswa, bonswa, bèl jèn jan, bèl matmwazèl, jèn jan, jèn fi m yo. Kijan nou ye zanmi m yo? Sa k ap fèt? Kijan semèn nan kòmanse pou nou chak grenn endividyèlman? Bò kote pa m, avèk sekou mèt la, mwen ape lite anba zèl mèt la, paske lwen zèl li, e m panse mwen menm mwen pa t ap la toujou, ok? Pou sa m konnen maladi ap fè ansanm avèk mwen. Lwen zèl li, e sa pa t ap bon pou mwen, mwen menm. M espere pou chak grenn nan nou, se menm jan an tou, paske lè nou reyalize, lè nou gade, lè nou wè kòman bagay yo ye, lwen, lwen zèl mèt la, anyen pa prale byen pou nou. E kòman nou ye, mètmwazèl, mèzabòne, moun ki poko abòne, men ki abitye swiv, kòman nou ye? Jodi a yon lòt fwa ankò, se yon reyèl plezi pou m kapab vini avèk ti tretman mwen an, ti woutin tretman oliv jiwòf mwen an nan cheve a. E mwen genyen, m gen abitid fè sa, jan nou konnen l deja, 3 fwa nan semèn. Jou ke m lave cheve a, yon jou nan mitan semèn nan, jou lavèy anvan ke m relave l ankò, paske mwen lave cheve m chak 8 jou. Alò, se byen swiv wi, jodi a mèkredi, m te lave samdi, lavèy mwen fè sa, mèkredi, m ap grese, e vandredi swa ankò, m ap retounen pase tretman ankò. Ok, jan nou remake la, tèt la gen yon afwo ladan li, paske mwen te mete pwodui ladan yo. N ap gade pwent yo la, yo woule. E, men sa pa p anpeche ke mwen grese cheve a poutèt sa. Ok? Paske m pa pral demele pwent yo, m ap sèlman ouvri yo ti mòso pa ti mòso. Men ti boutèy la, men ti towo a. Ti mòso pa ti mòso pou m kapab aplike tretman an. Se nan rasin, se pa nan kò cheve a. Ok? Ki vin fè la, li p ap, menm si nou wè pwent yo konsa, ki p ap anpeche m ditou. E pou mwen ale pi lwen, m ap di ou mèsi, ou menm ki, menm si se pa an grand foul pou le moman, paske se yon kanal kote ke mwen te fè yon bon bout tan kanpe ke m pa t poste anyen ladan. Paske kijan YouTube la ye li menm, a la minit ke ou ap lage chak jou, moun yo sonje w. E YouTube menm rekòmande videyo yo. Men a la minit ke w fè yon tan ke w pa t la, se konsa, se kòmsi m ta di w kanal la vin gen yon rafredisman k pran li. Paske yo gen lontan, yo pa wè w, yo pa tande souf ou. E ki vin fè la, menm si moun ki gade yo pa gade, yo pa an foul, yo poko an foul. Nou konn bagay yo deja. Men, ti pa ti pa, nou ap bat pou nou wè si nou a reprann woutin nou yo. Woutin mwen yo, alò, lè nou pale nan sans de nou yo a, se yon fason nou pale lakay nou. Woutin mwen yo, pou m wè si m a kapab retounen reyini nonb de moun, nonb de vizyalizasyon ke m te konn abitye genyen oparavan, lè m te konn fè seri de tretman sa yo. E m te vin fè, m te fè yon bon kanpe, bon kanpe. E bon kanpe sa, timoun, mwen jwenn, mwen peye anpil, anpil, anpil konsekans ladan l. M peye konsekans lan, wi, kijan. E m gen pou pwochènman, m gen pou m fè yon videyo. Videyo sa, m pral fè yon ilistrasyon ansanm avèk yon ti pye flè ke m gen lakay la. Mwen renmen flè anpil. Kit atifisyèl, kit natirèl, mwen vrèman pasyone de flè. Gon ti flè ke mwen achte. E pa mwen menm ki achte flè a non, Gérald ki achte flè a pou mwen. Gade, lè ti flè sa vini, m tèlman chante pou flè a paske mwen renmen flè. Timoun, ti flè sa, se kòmsi m ta di w depi w pase yon jou, ou pa wouze li, li te tou prèt pou l te mouri. Sa m konnen m pase avèk ti flè sa. Ti flè a te vin rive yon kote, ti flè a tout fèy li, li jete fèy nèt. Apèn si l te rete yon twa, yon ti grenn ti fèy ladan l, men sof ke chans ki te gen, m gade m wè rasin nan te ankò vè. Kounye a, m di, bon, si rasin nan toujou vèt, e m ap kenbe l la, m ap wouze l. Pi souvan, e pou m wè si m a refè l retounen a lavi. Ebyen, kisa ki vin pase? Alò, fòk mwen ta avèk ti flè a pou m ta fè videyo a, wi, pou n te ka konprann sa m ap di a. Se yon ti flè, se kòmsi fò w esklav li. E m ba l dlo, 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 m ba l dlo. Lè m gade m wè li vin ap pouse yon ti tij. E de twa tan m kontinye ap ba l dlo, m di gen espwa. Paske si w ap pouse ti tij la parèt pral gen flè. Kounye a la menm m kontinye m ap bay dlo, m ap bay dlo, bay dlo, bay dlo, bay dlo. Epi m gade m wè vrèman li vin ouvri. Li ouvri ti flè a nan mitan. Sa e pa flè non, fèy. M poko janm wè l fè flè. E De la etan m kontinye bay dlo, bay dlo, bay dlo, bay dlo. Men depi m ta pase 2 jou m pa wouze ti plant sa, timoun, si nou wè jan ti piti figi ti plant lan fennen, se kòmsi l vle jete fèy yo toujou. Kisa, poukisa m vini avèk dosye ti plant sa? Konsta ke m fè, se menm jan avèk cheve a. Cheve nou oubyen cheve nou yo si nou vle m di l konsa. Se menm jan avèk plant sa. Lè m te konn fè seri de tretman, m te konn pote prèske chak 2 jou, chak yon videyo chak semèn. Woutin kapilè mwen, fason ke m pran swen cheve mwen, alò men cheve a nou konnen cheve a se yon cheve krepi li ye, e 100% 4 C. Men cheve a te tèlman, gade lè w ap gade cheve a, cheve a te konn bèl, cheve a te konn gon aspè nwa, m poko janm nwasi cheve m menm yon jou, men cheve a te konn li bèl, li nwa, lè w ouvri cheve a, w gade nan rasin cheve a, wi se vre se yon cheve krepi, men aspè cheve a ba w kòmsi m ta di w se pa tip de cheve sa li ye. Epi anplis de sa ankò, cheve a pouse, cheve a bèl, lè m fè yon très, lè m fè yon, m te konn renmen fè 2 dwèt pafwa pou m kapab lage yo aprè, fè 2 dwèt. Pafwa m mete jèl, pafwa m pa mete jèl, aprè m lage yo, yo vin tou rete woule avèk mak 2 dwèt la, ka pèmèt mwen penyen fè nenpòt lòt kwafi. Ebyen mezanmi, kisa k vin pase? M vin kanpe sou dosye tretman m yo. M te konn fè lwil, lwil sa a mezanmi, se mwen k pou ta di yon moun wi. M kanpe sou sa. M kanpe sou sa. Jan ti flè a depafini, m gade m wè tout fèy li ap tonbe a, se konsa m gade m wè cheve m, cheve m ap grennen. Imajine w bò tèt sa ki deja se yon bò tèt fanmiy bòl deja, de bout chòv sa yo, se kòmsi m ta di w tant cheve ap pouse pou pi lwen, tant chòv la ap pouse pou pi lwen, tèt la ap pouse pou pi lwen. Twòp, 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 m vin gen bò isi a la, lè m fè yon chou, li kounye kòmsi bon l pa vle rantre anba chou a ankò. M vin di bon mezanmi, kisa k ap pase cheve m konsa? Yon mwa de sla, pandan m sou YouTube, m t ap chache kèk ti bagay, epi se konsa m tonbe sou yon demwazèl k ap eksplike, ki di li pa t gen cheve. E vwala ke li fè tretman sa a. M konn itilize jiwòf nan tretman an, men m pa t konn fè egzanp melanj avèk lwil oliv la. M pa t ko fè l. Kounye a la, l ap eksplike kòman, menm si nou wè cheve l konsa, se gras a sa. E non sèlman mwen gade videyo a, paske anpil fwa, se menm jan avèk yon pwodui w ap achte sou entènèt la, kisa w fè? W al gade pou w wè konbyen bèl kòmantè ki genyen sou pwodui a, avan ke ou menm ou antre w achte l. Enben se menm jan an pou videyo a tou, lè ou bezwen tire yon bagay ladan l, kisa w al fè? W al gade nan kòmantè yo, èske gen kòmantè yo pozitif? M al li kòmantè yo pou m wè èske kòmantè yo bon pou m wè, paske si w di yon moun fè, pyès moun pa vini, pa vin temwanye di men sa sa w te di fè a fè, sèke li pa bon vrèman. Kounye a lè m gade m wè m jwenn anpil kòmantè pozitif nan tretman an. E m di non sèlman kòmantè yo pozitif, e se pa yon bagay ki difisil a fè. Se sèlman pran yon lwil, m raple m ke l pran lwil la, l mete l cho, epi aprè l mete jiwòf la ladan l, kòmsi m ta di w li fri jiwòf la ansanm avèk lwil la. Aprè, li kite l frèt, li mete l nan yon bidon. Li itilize yon ti bidon ki gen yon ti bouch pwenti kote ki kap pèmèt li, lè l ap rense cheve a, l sèlman pase la aplike l. M di bon, yon bagay tan fasil konsa, si l bon, vale apèn. Kounye a m di bon, m pral fè. E m kòmanse. M pa pral di w sa m ap fè a li lonje cheve m paske lè m fè l tout premye kòmanse yo se toutan nan sou kote tèt la m kòmanse ansanm avèk li paske se la m bezwen pwoblèm sa m bezwen rezoud. E m santi li bay ti amelyorasyon. M poko gen anpil tan e m santi gen amelyorasyon paske la lè m te konn rale chou yo m gen yon pati cheve la se kòmsi ki tounen ki pa vle rantre anba chou a. Bon. Kounye la se pa le ka. Ou wè jan wap gade la konsa la, ou ka wè l plim leve l ka chifonnen paske se pa kounye a m penyen se depi maten m penyen tèt la. Non pa penyen non se depi maten m pase boujoli ladan, m pase bwòs pa anba yo, m mete kòd ladan yo. Men si l te frèch, ou tap wè l tap pi ranmase toujou kote ke ou pa tap menm wè plim yo. Ok? Men se pa cheve te soti deyò a ki ladan l kounye la. Se sa fè m kapab di w, wi, m kòmanse jwenn yon bèl amelyorasyon avèk tretman. Ki vin fè la? M pa vle kòmanse pou m lage toujou. E sa m pa vle toujou, m pa vle tou melanje, fè yon lòt tretman. Tankou pou mas, lè m ap fè mas pou m lave cheve m. M fè diferan bagay, m pa itilize yon sèl bagay. M itilize plizyè bagay, plizyè lòt bagay. Sa vle di semèn sa si m itilize sa, lòt semèn m itilize yon lòt bagay. Men pou tretman, m vle kenbe l la pou m wè sa l ap ban mwen. E m kapab di nou m kòmanse jwenn amelyorasyon paske non sèlman menm sa pou bò tèt sa. Nou sonje jan m t ap montre n bò tèt la, jan l te an dezòd. E kòmsi m te chòv byen lwen nan bò tèt la. Bon, m kòmanse gen amelyorasyon ansanm avèk sa. E ou menm ki te kòmanse gade ansanm avèk mwen depi premye jou, m rete kwè w sonje foto sa ke m te poste a. Kòman bò tèt la te nan yon eta ki te vrèman mal. Mwen menm, sensèman m ap di w, m kòmanse wè amelyorasyon nan sijè sa. Sa k fè m ap mande w, chak fwa w gen chans gade, pa bliye kite yon like. Si w poko abòne ansanm avèk mwen, abòne ansanm avèk mwen wi, ann grandi ansanm. E petèt si w ta nan menm sitiyasyon ansanm avèk mwen, ou pou kapab jere tèt ou tou nan manyè sa. Ok, san nou pa ret pale anpil, malgre m pa vle fè videyo a long, men fò m te pran ti tan pou m te eksplike nou sa m te vle di nou an. Men m panse pwochèn fwa ke m ap fè videyo, m ap vin avèk ti pye plant la pou m montre nou. M pa konnen si m pral kite l mouri yon fason pou m vin montre n, men sa m t ap di n nan, men se pa sa k pral fèt non, men m ap vin montre n ti plant lan ki m konpare menm jan avèk cheve m. Lè m te konn ba cheve m valè, m te konn ba l swen, kijan l te bèl. E lè m vin kanpe m pa ba l swen, kijan sa te vin ye. Timoun, m toujou tande yo di lè w tande w ap pase pwodui oubyen tretman nan tèt ou, l grate w, se paske y ap pouse. Mwen pou jan yo grate m. Èske se pouse y ap pouse vre? Sa kapab wi. Paske yo grate m anpil, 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 anpil. Ebyen ban m ale trè vit paske m gentan nan 12 minit la, sa m pa vle ditou. Non, sa m pa vle ditou, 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 se tande m ap tan tonbe nan 12, 17. Sa m pa m ap fè an grosso modo. Espesyalman ki bò m bezwen touche. Wouch! Brital. Se, nou konnen se bò tèt la m plis presize. Okontrè, menm si m pa manyen l lòt kote yo, kanta pou bò tèt la, m pa vle ba l reta menm pou m pa ba l ti masaj li oubyen avèk ti tretman li. Paske an reyalite, sa m ap chache a, mwen bezwen yon repons tou nèf nan men Leseyè. Fò m jwenn li. Ebyen, se sa m di pwodui a, di tretman sa a tou. M bezwen yon repons tou nèf nan men w. De men m anlè. M pou l ban m repons lan. M ap rele anmwe pou m wè si m a jwenn repons lan. Paske m bezwen yon rezilta tou nèf pou bò tèt mwen. M pa nan chache tras non, nou konnen. M pap ka, m pa ka demele, paske pwent yo woule. Fòk se nan semèn nan m ap lave yo pou m lage yo nèt. Men m pa ka chache tras. Twòp tonbe nan pati sa. Nou wè li, li vivan. Lè w tande w lage l konsa, depi w kite boutèy la kapote, foup, yon pakèt tonbe. Menm si m lage lwil la grosso modo, men sa k pi enpòtan m p ap bliye fè l ki se masaj la. Mwen cheve blanch lan. M gon très cheve la. Cheve blanch li ye. E m pa renmen nwasi cheve. Pa vle nwasi cheve. M ta renmen lè m ap ti granmoun pou m ti granmoun tou blan. Ok timoun mwen yo, se te yon reyèl plezi, se paske m konnen m gentan gen ti abitid sa pou m pote montre nou nan mitan semèn nan kòman sa ye. M pa vle rete twòp paske m pa vle videyo a tonbe nan 17, 18 minit yo, ok. Ki vin fè la m ale e a la pwochèn pou yon lòt seri ankò. E m ap mande ou menm ki fèk rive pral tonbe sou videyo sa yo e asiste l depi kòmansman jiska lafen e m di w mèsi tou pou pasyans ou pran ansanm avèk nou pou asiste videyo nou yo. E pa neglije pataje li avèk yon lòt moun pou kapab e sitou moun ki gen menm cheve ansanm avèk mwen, ansanm avèk ou kèlkonk sa l ye a pou nou kapab e pou n fè wout la ansanm. Kon di pwovèb moun yo, se menm kote nou prale. N ap fè wout la ansanm, pa vre? E mèsi anpil, mèsi davans. Mèsi a nou tout, mes amis d'amour. Se te yon reyèl plezi, m remare chou ankò. Ok, fasil. M gentan gen chou lontan. M remare l ankò. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Mwen se ti zanmi pa w, Aman Plus, k ap swete w pase yon bon apremidi avèk Jezi. Bye bye. Mwah.